Tande non moun yo. Salut konpatriyòt yo, kouman nou ye? M ap adrese m dirèkteman avèk moun vodou yo. Moun vodou yo, paske si gen yon moun ki ta dwe konn enpòtans mapou, non sèlman se yon pyebwa ki bay dlo, men se yon pyebwa ki konte anpil pou nou nan espirityalite nou ki se vodou. Nou wè m gon pye mapou la. Se vre menm si yon moun parèt la ap lajan m ka m ap vann li mapou, men gen de pye mapou, menm si w vin ap lajan m p ap ka vann ou l si m pa gen yon avantaj ke l ap pran. Nou wè mapou? M vle nou gade byen. Nou wè? Men youn, li fè 1, 2, 3. Li gen 3 branch ki sòti, epi tou li gen yon tèt ki anlè. Ok? Nou wè mapou? Nou wè mapou ki rive nan mi lan, se yon mi ki wo. Wè, se yon mi yo ajoute sou li. Sa vle di moun yo jiskaprezan, nou kite mapou sa la. Ki kote l ap rive? Men, nou wè? Nou wè mapou? Nou wè youn? Sa menm non sachè. Nou wè pikan k gentan sou li? Sa vle di se de seri de pyebwa ki pou sa yo n ap jwenn yo nan lwès. Se de seri de pyebwa ki ta sipoze gentan plante. Nou wè? Nou wè lajè de yon mapou nou wè? Nou wè? Èske nou wè? E, kisa n ap tann pou n vin pran mapou yo mezanmi? Di m, kisa n ap tann ojis? Kisa mapou sa m tèlman renmen pye mapou sa. Li gen 3 branch. Li gen 3, epi tou li gen youn nan mitan. M renmen l anpil. M renmen l anpil, se domaj. M te sipoze plante pye mapou sa kote m ka wè l de tanzantan. E pa fòt mwen. Moun yo nou wè, kisa n ap tann pou n vin pran l? Anpil nan nou ap plenyen sous bò lakay nou seche. Wè, anpil nan nou ap plenyen sous yo seche. Tande non! Kòman sous yo ta pral pran dlo la menm? On mirak nou panse k ap fèt? Hein? Tout sa, bon sa se gwo mapou. Sa m ap eseye debarase la paske m gon joumou. M gen joumou sa la k ap moute sou yo, ki fatige yo. Nou wè? Joumou ap moute sou yo la, li fatige yo. M te kòmanse ap wè, wè sa yon joumou fè. Nou wè? Sa vle di pou l pran l la, li desann avè l. Li desann avè l. Nou wè? Mezanmi, vini pran mapou a non, tanpri. Tanpri souple, tanpri, tanpri. Tanpri, mezanmi. Oh! Men moun vodou yo, nou pa gen bitasyon nou bezwen rejenere? Nou pa gen sous dlo nou bezwen mete? Kote nou? Antouka, m gen gwo, m gen piti. Si w pa gen bon kote pou transpòte l tou, m p ap ka ba ou l, m ap fè w pase mizè. Fò w transpòte byen. Gade wotè yon mapou, mezanmi. Oh. Nou wè? Gade lajè dèyè yon mapou. Nou wè? Se mapou ki te sipoze gentan plante. Se mapou ki te sipoze gentan plante. Tanpri, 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 moun yo vini, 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 vini.